W ap manje, Klaris. M ap ba w wi. M ap manje wi. Ou mèt ban m ti kal. Okontrè, w pa menm fè manje lakay la jodi a. M byen grangou la. E vre, li pa anpil non. Pa gen pwoblèm non. Mèsi anpil. Ou menm tifi sa a, kounye a w sot jis lakay ou pou w vin enpeche pitit mwen manje la? Ou pa gen lakay ou menm? Se pa mwen menm ki mande l non mesye Jigou. Se Monika ki di l ap ban m ti kal wi. Mwen menm m pa nan bagay konsa non. M pa nan bagay konsa ditou, men m pa nan manje avèk moun. Kounye a la Monika, 2 kiyè diri m ba ou la, mezi pou w manje, ki pa p menm fè anyen pou ou, ou pran l ou bay Klaris. Epi pita w ap vin di m ou grangou. Papa, ti kal manje pa anyen non. Se ti zanmi m, m pa ka manje devan l pou m pa ba li. Zanmi w? Kiyès ki zanmi w lan? E kòm di w m pa ba w zanmi avèk Klaris. Epi tou menm Klaris, kiyès ki ba w chita sou chèz mwen yo? Lakay ou gen bèl chèz sa yo? Kounye a w bezwen vin chita sou bèl chèz e la w vin chita? Leve mwen an! Men non Monica, m santi m wont, m al lakay mwen.